Bon m salye nou tout ki ap gen chans gade videyo sa. Kòm paj mwen an, Ayiti Konsèy yo, li pale de refleksyon, an nou fè refleksyon sa ansanm. Poukisa yon moun bezwen sezi an Ayiti kounya la, lakay nou, ki se Ayisyen? Poukisa yon moun bezwen sezi? Kounye a gen moun ki fè sik, ki fè tansyon, ki fè tout kalite maladi. Kite m voye mesaj sa bay jan de moun sa yo, ti granmoun yo. Donk, nan yon peyi ki jan l ye la a, èske nou ka sezi paske nou tande entèl pran bal? Aranje w, mete kè w byen dispoze, disponib, li lè li tan pou w abitye avèk jan de bagay sa yo, piske pa gen yon eleman de, pa gen yon ansanm de solisyon ki ap pran. M ap voye konsèy mwen ba ou ki abitye sezi, tonbe kriz lè w tande gen fanmi w, zanmi w pran bal, pran katouch, yo asasine yo, ou tande polisye nan gang, ou tande dwa de lòm pa pran responsablite, ou tande enben gouvèneman pa wè pèp tankou n te di nan yon videyo n te genyen Ayiti, ti koze powèm nan, pou n te di gouvènman san peyizan, senatè san eksetera. Donk, de menm m ap di ke ou pa bezwen sezi piske w tande vòlè antre lakay yon moun, li tiye papa a, epi li kidnape 2 timoun. Ou pa bezwen sezi piske w tande yo di yo bay yon fòt sòm kòb pou libere timoun sa yo. Ou pa bezwen sezi kite tansyon monte w ak sik ou ogmante si w tande yo vyole tèl ou tèl moun. Donk se pa sa n te swete, men si se ladann n ap viv nou obitye adapte avèk sitiyasyon an pou nou pa ale avan lè. Pito ou sezi pito si w tande yo di a entèl jwenn travay wi, w ap sezi. E ou di ou pral sezi pi plis si w tande l di entèl jwenn travay dan de bòn kondisyon, san l pa vann kò l. Lè sa a, ou pral sezi paske se pa bagay ki rive fasil. Pito ou sezi paske w di a entèl gen chans tèmine etid li wi pito ou sezi paske sa pa gen chans, sa pa fèt fasil. Pito ou sezi paske yo di a entèl te antre nan prizon an, li te inosan, yo lage l. Paske sa pa fèt fasil. Pito ou sezi pou sa a, paske se de aksyon rar. Men aksyon tankou moun pa ka dòmi nan nwit, ou t ap al mennen timoun lekòl yo, fò w kase tèt tounen poutèt katouch t ap tire. Ou pa bezwen sezi pou sa. Sa yo se kotidyen nou. Yo fè pati de kotidyen nou. Ou pa bezwen etone ni sezi si w tande yon seri de moun nan popilasyon an, enben, yo pran lèzond ap di men kisa yo ye, men ki kote yo ye, men kisa yo fè, men kisa yo bezwen, menm si renome yo pa bon. M pa rantre nan pèsonalite moun. Men gen bagay ou menm pèp ayisyen fò w adapte w ansanm avèk yo, fò w retire w nan sitiyasyon an. Yè moun te sansib pou moun, jounen jodi a moun pa sansib pou moun ankò. Menm si w te wè moun nan pran, ou tande entèl te pran bal, lòt la pran, li di w l ap kriye, l fè videyo, like l ap chèche. Pa gen sansibilite ankò paske sa ekri nan 2 Timote 3, 1 a 9. Lòm ap ensansib. E nan tit tèks la an kreyòl li di, Men sa ki gen pou rive nan dènye jou yo. Sa vle di, nou nan dènye jou yo. Enben, si nou nan dènye jou yo, epi nou tande pale de pwofesi ki t ap akonpli, ann pa kite kè nou kase pou sa. Tou senpleman, ann nou priye Bondye, ann swete ke pou pwofesi a pa akonpli avèk nou. Ann fè yon apèl avèk priz de konsyans lakay anpil lòt moun ki konsène. W ap mande, w ap kouri dèyè pouvwa pou bay sekirite, pou kouri dèyè gang. Men an nou ale nan orijin bagay yo. Tou premye kòmansman, li demere pli difisil. Èske w konn kòman gang nan te kòmanse? Poukisa yon moun lè l vle fè aktyalite, li vle pran, fè, li vle fè ekspansyon, epi, donk, li pran non yon moun ki li konnen k koni, ki renome, swa pou bon, swa pou mal, epi l fè videyo. Se toujou ensansibilite. Donk, pito ou sezi, paske ou tande yo di, entèl pral marye. Ou mèt sezi pou sa, paske li pa fasil jounen jodi a pou jwenn yon jèn fi kenbe tèt li pou l ret tann li marye nan peyi Dayiti. Sa yo se aksyon rar. Pito ou sezi paske ou tande yo di, a, legliz sa a, donk li pran swen malere yo. Li pa gade moun sou aparans. Li pa gade sou moun a vès ak kostim ki gen lajan, ki gen machin. Li trete tout moun egal ego. Jan apôtre Jak ap trete l nan chapit 2 a. An nou konsyantize nou poukisa n dwe sezi, poukisa n pa dwe sezi, kisa ki abityèl, kisa ki rar pou rive. Se refleksyon. Lòm Se 3 bagay sa yo ki rann lòm nan mechan, enjis. N ap repete pou ou ke ou konnen deja. Se pouvwa, se lajan, epi se fanm. Pouvwa, lajan, fanm. E nan pouvwa, li gen yon lòt teyori ladan l. Gen anpil moun ki gen pouvwa men ki pa gen otorite. Gen diferans ant pouvwa e otorite. Si ou gad videyo sa jiska lafen, w ap ouvri konesans ou sou sa m ap di la. Pouvwa e otorite. Ki diferans ki gen ladan l? Pouvwa se pòs lan. Ok, entèl prezidan, li gen pouvwa, entèl depite, li gen pouvwa, entèl senatè, li gen pouvwa, entèl pastè, li gen pouvwa, entèl se ougan, li gen pouvwa. Ok, mentenan, otorite a kounye a se egzèsis pouvwa la. Donk, nan yon peyi kote nou plen moun ki gen pouvwa san otorite, èske w ap atann de bon? Se ou k kòwonpi m, se mwen ki kòwonpi w. M pa deside di sa w fè pou ou menm ou pa di sa m fè. E tout sa k ap pase yo tonbe sou do pèp la. Sa vin fè gen yon katriyèm, pou m di, 1, 2, 3, gen yon katriyèm klas ann Ayiti. Yo te divize, gen lontan yo te divize pèp lan an 3 klas, ki se lamas, laklas mwayèn epi laboujwazi. Mentenan gen yon katriyèm klas ann Ayiti nan moman sa, pou Ayisyen gen yon katriyèm klas ki se dyaspora a. Lese m di w, lamas swadizan di yo renmen peyi a. Yo pa renmen peyi an. M ap eksplike w poukisa se katriyèm klas lan ki renmen peyi a. Lamas, premye klas lan, li pa renmen peyi a poukisa? Li kite, ebyen, lòt 2 klas yo manipile yo, enben, pou yo detwi peyi a. Nan boule kawoutchou, nan bloke wout, kraze makèt, kraze izin, boule machin, detwi peyi an. Koupe pye bwa, fè salte nan dlo rivyè yo, nou pa renmen peyi an. Klas mwayèn nan, èske m ta ka di yo renmen peyi a oubyen yo pa renmen peyi a? Non, nou pa renmen peyi a. Poukisa? Nou menm tou, gen nan nou ki goche mas la, ki pa ka fè analiz, nou menm nan klas mwayèn nan ki ka fè analiz, nou fè analiz nou yo a fòs kote. E moun nan k pa konnen depi l jwenn yon ti kras enterè, 1 sur 10, menm si depi l ap gen 1%, menm si l ap pèdi 9% aprè, donk, piske l pa ka fè analiz, donk sa nou ba li an l bwè l kòm konprime pou tèt fè mal. la ankò, nou pa renmen peyi a. Sèt, nou fè pati klas mwayèn nan, nou ki etidye, ki jounalis, ki si, ki sa, anpil nan nou. Donk mwen pa, paske yo te aprann mwen pa jeneralize oken ka. Dan tout règ gen eksepsyon. Toujou gen bon moun nan peyi a. Men ou menm, raple w sa w te fè avan yè lan. Raple w sa w te fè yè lan pou wè èske w renmen peyi an. Èske w p ap goche lamas vrèman. Èske se pa itilize ou itilize lamas? Otoriz, e alò, nèg pouvwa nou yo fè pati klas mwayèn nan tou, puiske yo pa nan boujwazi, yo pa nan lamas. Ou lamas ou pa renmen peyi a paske w ap kouri dèyè klas mwayèn nan ki li menm l ap goche w fè move analiz ba ou. E lè pwoblèm ensekirite, lamizè ap tou ap vini, ki kote l ap tounen? Nan kò w. Twazyèm klas la ki se laboujwazi, èske yo renmen peyi a? M ap kite pou 2 klas sa yo reponn kesyon sa a. Lamas, klas mwayèn, èske laboujwazi renmen peyi Ayiti? Mentenan, ann di kilès ki katriyèm klas la e se li k renmen peyi a? Se laboujwazi. Se, ekskize, se ladyaspora. Se dyaspora a, katriyèm klas pou Ayiti, ki renmen peyi Ayiti. Ou konn poukisa? Paske yo kouri kite peyi an pou san sispann koule. Yo kouri kite peyi an pou yo pa mele nan enjistis. Yo kouri kite peyi a pou pa touye yo sou kont entèl, sou kont laverite. Poukisa yo kouri kite peyi a? Paske yo ta renmen wè laverite ap jayi nan peyi a. Youn nan rezon k fè yo kouri kite peyi an, y al chèche kote k gen travay pou yo travay, pou y al konstwi yon kay Ayiti. Y al chèche kote k gen travay pou yo travay, pou yo ka voye manje bay manman yo, papa yo, frè yo, sè yo, fanmi yo, zanmi yo ann Ayiti ki pa ka travay, kote travay li fèt pou yon ti gwoup moun. Se sèl peyi ou tande CV oubyen kourikouloum bezwen paj de kouvèti, fò l gen 3 paj. Kote bagay sa prale? Si w pa etidye, ou pa ka gen kourikouloum. Kisa yon kourikouloum ye? Kisa yon CV ye? Se yon stati de moun nan. Tout moun ka gen CV. An Ayiti, si w pa al lekòl, ou pa ka gen CV. Isi, menm moun ki pa al lekòl la, li gen CV paske fò l prezante yon CV ki gen ladan l done pèsonèl, ki gen ladan l, enben, ki gen ladan l eksperyans de travay, ki gen ladan l nivo detid. M pa t al lekòl, sa se yon nivo detid. M fè filo, sa se yon nivo detid. Paske m pa t bezwen al lekòl pou m te yon filozòf. M ka gen CV. E si w ap pran sans byen de la filozofi, ou pa bezwen al lekòl pou yon filozòf, puiske se la sajès, se l'étude de la sagesse, l'une des définitions. Donk nou tout te dwe gen CV. M pa ka travay la, men m ap travay la, poukisa m pa ka travay? Poukisa m oblije vin pran desepsyon aletranje? Reflechi pou byen. Se katriyèm klas sa a mwen estime ki renmen peyi an. Paske yon jou, piske se yo menm ki vin kache, yo fè, yo jwe wòl wozo. Se yon bagay m vle di la wi. M pa di ou menm ki nan peyi a ou pa renmen peyi a non. Yo jwe wòl wozo, yo koube. E si sa ki la bay posibilite, ya tounen. Mwen menm kite m di w ki mal Ayiti fè m. Li wetire yon bagay nan mwen. Li vle wetire yon bagay nan mwen. Jiska prezan m ap lite pou l pa sòti. Se nasyonalizm. M pa t janm te vle yon evade lè yo t ap esplike m sa mo evade a vle di. M pa t janm yon mo bezwen evade. M te toujou bezwen rete nan peyi m pou m pale de fyète. Mentnan, ki moun ann Ayiti, swa ann Ayiti, swa aletranje ki ka pale de fyète? Fyète de kisa? Èske mo fyète li egziste pou nou ankò ann Ayiti? Kisa m ka di? An nou priye pou peyi an, pou verite li pale. An nou itilize yon espri de padon. Ann padone moun nan nan sa l te fè ki pase. Ann padone l nan sa l te fè dan linyoran. Dan linyorans, se inyorans yo ye. Nan Acte 17, vèsè 30, Labib ap di, Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, li fè apèl à tout homme en tout lieu qu'ils ont à se repentir. Ou bezwen repanti. An nou blanchi dosye ki anpeche nou avanse yo. Ou te ka bay jistis, men si ou bay jistis, y ap touye w. Poukisa? Ya sa a k ap touye w lan, li menm dosye l pa bon. Men, si ou padone l, li padone w. Ou pa wè n ap avanse? Ann bliye lepase, ann mete lepase sou kote. Ann repanse pou yon lòt Ayiti. Mwen se Ayisyen, se pa paske m ap fè politik. Wi, m ap fè politik. Alò, filozofikman, m ap fè politik, men m pa yon politisyen, m pa nan politik tou. Se sa k fè, konsèy mwen yo, yo oblije ekilibre, y ale pou youn ni pou lòt. Nan lòt peyi, sa yo rele opozisyon pa rapò avèk pouvwa, se yon antite, se yon ansanm de moun ki la pou yo analize epi fè otokritik, fè lekritik pou, enben, pouvwa, pou pouvwa ka avanse, pou l bon pou peyi an. Men nan peyi pa nou an, se lekontrè. Se lakritik. La ankò gen diferans ou dwe fè ant le critique et la critique. Car la critique est aisée mais l'art est difficile. L'art se l'autorité qui est l'exercice du pouvoir. Men gen yon pakèt nèg pouvwa san l'art d'exercer le pouvoir. En un mot, sans autorité. Mwen polisye, m pa ka egzèse pouvwa m. Mwen minis, mwen jis, mwen jij, m pa ka egzèse pouvwa m. Mwen senatè, m pa ka egzèse pouvwa m. M vin san otorite, kòripsyon an fè m san otorite. Mwen prezidan, m pa ka egzèse pouvwa m paske m pa gen otorite, piske m depann de yon sèten gwoup. Donk se nan pouvwa san otorite ki met peyi a nan sa l ye a. Mèsi paske ou te pran san w pou tande diskou sa a, ou te pran san w pou patisipe nan refleksyon sa a. Si m peche, padone m. M se lòm menm jan avè w, se strès mwen m ap degaje, se endinyasyon m m ap eksprime. Mwen se Ayisyen. M se yon jèn gason, donk plen avni. M renmen peyi m. M te ka rete nan peyi m. M te ka rete nan peyi m pou m sèvi peyi m tou. Poukisa m pa t ka rete nan peyi m? Ou panse jodi a m t ap la? Ou panse jodi a m pa t ap pami sa yo k prale? M p ap site non pèsonn. Men m tande sa ki ale yo. M wè sa ki ale yo. M wè ki travay yo t ap fè. Priz de konsyans. Jezi ap tounen. Aprè lanmò, se pa le neyan, se le jijman. Ou gen pou jije. E jijman pa w lan, l pap menm ak jijman pa m nan. W ap peye pou sa w fè a. E w ap santi l, w ap regrèt. Sèl chans ou genyen, repanti. Bay lavi w yon lòt direksyon. Libere moun ou konnen k inosan yo. Mare moun ou konnen k koupab yo. Sispann mare inosan nan plas koupab. Ou byen konn kiyès ki koupab. Zak malonèt yo fin fèt, epi nou kite tout bagay fin gaye, epi nou vin ap mare ti inosan, timoun 100 non, bat yo. Bat yo, mete yo nan prizon paske yo pa gen moun ki pou vin pran yo. Chapo ba pou nou. Ekskize si m ta pale konsa. Ou konn poukisa m pale konsa? Se paske m renmen nou. Poukisa? Kote m ye nan lòt peyi yo, m tande y ap pale lèd de nou. Sa n ap fè Ayiti a, yo rele l gè. M santi m nwi lè yo di m konsa gen anpil gè ann Ayiti. M di men kisa k gè? Piske yo wè nou menm ki nan dyaspora, nou ap viv antre nou, jan yo menm yo viv nou pa viv konsa, nou sipòte moun, sa k pa ka peye kay nou mete yo anba vant nou, menm si nou pa ka voye kòb Ayiti paske pa gen lajan, afè nou pa bon, men nou sipòte sa k pre nou yo. Yo di men kòman nou fè viv konsa? Nou di wi men se konsa nou, men poukisa peyi nou pa ka mache? Ou jwenn tout kòb sa ou peye yon viza, ou peye yon biyè, ou vin la pase mizè, ou te gen pwòp kay pa w, ou etidye, men poukisa ou pa t ka ret nan peyi w? M santi m wont pou m ap di se sekirite a elektrisite ki mete nou deyò. De gwo pwoblèm sa yo kòm pwoblèm majè peyi a genyen. Pwoblèm sekirite e elektrisite. L ap debouche sou enjistis lan. Tchaw. Ke Bondye beni w.